bonswa, bonjou, swa w gade m maten, bonswa, swa w gade m apremidi e aswè. Byenveni sou chanèl I am Vava, mwen se Vava. Si w poko abone sou chanèl la, pa ale san ou pa abone, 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 like, fè kòmantè, share. So, jodi an videyo mwen pote pou nou ki se kisa ou bezwen nan valiz ou. Kisa ou dwe mete nan valiz ou. Se menm videyo ameriken sa yo konn fè what's in my bag. So, mwen vle pataje avèk nou. Ou se fi, ou gon jan pou ye, lè w ap soti, gen anpil bagay ou bezwen pou mete nan valiz ou pou si ou gen yon emergency, pou yeah, pou si ou gen yon emergency. So mwen menm, men valiz mwen, valiz sa, mwen itilize li chak jou, tout kote m prale se li menm. Se li menm mwen pati, se li menm mwen itilize. Li se, li pa tèlman yon gwo valiz, li se yon ti mwayèn, men m pote anpil bagay ladan l. Pa gen yon bagay ou mande m nan valiz sa la, ou p ap jwenn li. Li pa yon valiz gwo non, se yon valiz Nine West li ye. M te achte li nan, ki bò m te achte l? TJ Maxx. So, yeah. So, mwen swete nou renmen videyo an, mwen swete ou jwenn yon bagay ladan li, ou jwenn kisa pou lòt fwa, kisa w ap mete nan valiz ou, pou si w gen yon emergency. Premye bagay m toujou foure nan ti manch lan la, m toujou foure kle m, paske lè m bezwen kle m, m toujou ap chache li, m pa ka jwenn kote m lage li. Epi tou valiz lan li vini avèk yon kòd ou kenbe avèk, si w ka fè li kout, ou just kenbe li nan men w. Ouh, gen anpil bagay nan valiz sa. Oh my God. Premye bagay ki se yon bous mwen gen ladan. Yon ti bous. Mwen gen pil kat, asirans, tout credit card, debit card, tout ladan. Ok. Apre sa, mwen gen snacks. Yon ti bagay pou m, yon ti bagay peanut yo, pistach. Apre sa, mwen gen konprime, Advil, ibuprofen, pou si m gen vant fè mal, si m gen tèt fè mal. Apre sa, m fèk mete sa nan valiz la, wi, yon Benadryl paske m gen alèji. Mwen gen glòs nan valiz la. Fòk ou gen glòs nan valiz ou. Ou wè li? Mwen byen mete yon ti glòs nan bouch mwen la. M toujou gen glòs nan valiz mwen. Epi tou m toujou gen ti bagay sa pou lè fredi ki Vaseline. Talè, ban m desann limyè a pou nou ka wè. Vaseline li ye. M toujou gen ni pou m ka itilize pou bouch mwen, pou bouch mwen pa pete. Yon lòt bagay ki pi enpòtan ou bezwen nan valiz ou. Se wipes. Ok. Se wipes. Mwen itilize baby wipes paske yo pa gen smell, yo pa gen pafen ladan yo, yo pa gen alkòl. Mwen itilize wipes sa, mwen mete li nan valiz mwen, oswa nan machin mwen, pou lè mwen ap itilize twalèt. Pou lè mwen ap itilize twalèt, pou mwen ka siye, ok? Toujou, toujou siye, medam yo. Toujou siye lè nou fin pipi, mezanmi. Toujou siye, ok? So, mwen menm, depi m pa siye, depi m al nan yon twalèt pa gen papye, m pa santi m, m p ap pipi. M p ap itilize twalèt. Apre sa, mwen gen krèm pou men. Sa se yon krèm gason li ye, wi. M vòlè li. Tèlman krèm nan santi bon. M vòlè li nan men yon moun nan travay lan. Mwen gen spray mwen, wè, li prèske fini. Paske mwen itilize li toutan, mwen just lage li nan machin nan. Gen de lè m pa menm mete spray lakay mwen menm. Kou m rive nan machin nan, m rale li nan valiz la, m mete. Avèk m gen yon lòt ti pafen ankò nan valiz la, mwen mete li. Bagay sa yo ou bezwen yo nan valiz ou. Paske ou pa konn ki lè yon moun ap parèt sou ou pou gentan kouri fif, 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 ou flite. Ok. Ti bagay sa yo, m toujou gen li. Sa se wipes pou bay figi. Sa se, sa fè m toujou gen li nan valiz mwen, se si m ap dòmi, si m ap ret dòmi yon kote, si m al kay yon zanmi, epi tou m vin, m like, ok, m pa pral lakay, m ap ret dòmi. Mwen gen li nan valiz mwen, pou si m gen makeup nan figi mwen, pou m ka retire makeup nan figi mwen. Se ti losyon. ti krèm m toujou gen nan valiz mwen pou m pase nan figi mwen. Avèk yon lòt bagay mwen toujou genyen. Sa si ou pa genyen, si e savon ou itilize pou lave figi w, m ap di w toujou mete yon ti moso savon nan valiz ou. Oswa si se ti bagay soap ou itilize, si se yon gwo soap li ye, achte yon ti boutèy yo nan, ti boutèy piti piti yo, epi tou ou divize li, ou mete pou lage nan valiz ou. Sa se Mario, kisa sa ankò? Mario Badescu. Ok, li se yon bagay soap pou lave. Ok. Li se yon soap pou lave figi. So, mwen toujou gen li nan valiz mwen. Wè, li prèske fini la. Si m ap dòmi deyò pou m lave figi mwen, oswa si m ap sot travay, m pral yon lòt kote, mwen itilize li pou m lave figi mwen. Apre sa, yon lòt bagay m toujou gen, se yon chajè. Mwen gen nenpòt 3 chajè. M gen youn nan machin nan, pou m konekte nan machin nan, m gen youn lakay mwen, mwen gen youn nan valiz mwen. Pou emergency. Pou emergency. Sa se pil papye. Sa se papye, lè, si tankou m al nan mèl lan, m jwenn yo. Tankou papye m bezwen, m ap bezwen touswit, m fouye li nan valiz lan, apre sa, kou m fini, m retire yo nan valiz lan, m lage yo yon lòt kote. Tankou si m gen bil pou m peye, m mete yo la. Sa se aplikatè mwen. Mwen gen nan valiz la. Ti bagay sa li toujou nan valiz lan. Sa e ti bagay lè m gon perik nan tèt mwen, m pa fin tèlman santi li byen nan tèt mwen, m ka jis fouye li nan tèt mwen. Epi tou, m fikse l yon lòt jan. Oh. Ti bagay sa yo toujou nan valiz la. Sa se ankò krèm, bagay losyon pou figi mwen, krèm pou figi. Paske m pa itilize nenpòt krèm nan figi mwen. Sa, avèk yon lòt bagay ankò toujou bezwen, se kotèks ou toujou bezwen. Sa pa kotèks non. Sa se ti bagay m mete nan kilòt mwen. Yo pa, yo tankou kotèks. M gen plizyè. Yo tankou kotèks, men yo pa kotèks, ou pa itilize pou san. Mwen itilize sa yo chak tan peryòd mwen pral vini, avèk lè m tèlman aktiv, lè m sexual active anpil, anpil, anpil. Mwen itilize yo. Ou konnen se fi nou ye, ok? Nou gen ti pwoblèm nou. Se fi ou ye. So, pa vin pou mwen. Se fi ou ye, ok? Nou tout genyen. So, ki lòt bagay ankò mwen gen nan valiz mwen? Avèk, ya, mwen gen yon lòt glòs. Avèk, m chaje plim anndan valiz la. M lage yo anndan valiz la. Avèk, kisa k anndan sa? Ok, sa yo se kotèks mwen genyen nan valiz lan. Fòk ou gen kotèks nan valiz ou. Avèk, wè, m menm gen bwòs dan nan valiz lan. Fòk ou mache tou pare. Tou pare, ok. Valiz lan li gen yon pòch anndan la, epi tou li gen yon lòt ti pòch. Li gen yon gwo valiz, li ka pote anpil bagay. Oh, gade, wè bagay sa m gen nan valiz lan nenpòt, m pa konn konbyen tan. Yon kilòt. Yon kilòt mwen gen nan valiz lan. M kite li la nan valiz lan avèk m gen chiklèt. M pa ka manje chiklèt non, paske mwen gen bout fè sa yo nan dan mwen. Men m toujou kite chiklèt nan valiz mwen pou si yon moun mande m chiklèt. Avèk kilòt, medam. Toujou kite yon grenn kilòt nan valiz ou, pa konn kilè w ap gen emèjennsi, ou gen dwa ou nan lari ou pa ka antre lakay ou, fòk ou gen yon grenn kilòt nan machin ou oswa nan valiz ou. So, yeah, m kwè sa se tout bagay mwen genyen nan valiz mwen. M mete yo back paske m pral soti la. Lè w wè m soti, valiz lan, m toujou gen de lè si m pa bezwen bagay ladan li, mwen kite li nan machin nan, mwen soti al fè sa m ap fè, epi tou mwen kenbe sa nan men mwen. Men si gen de lè m bezwen lòt bagay ladan li, m just kenbe tout valiz mwen nan men. Fòk ou toujou gen pafen, ti pafen, te mèt pa gwo pafen, ti pafen. Fòk ou toujou gen krèm men, oswa yon ti krèm pou figi. Toujou, toujou eseye pou mete bagay sa yo nan valiz ou paske yo enpòtan anpil, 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 anpil. Tankou pou manje, ou gen dwa pa mete mwen, m gen ti bagay sa pou m pase nan bouch mwen. Ok, m mete li nan valiz lan avèk yon grenn kilòt. Fòk toujou gen sa nan valiz ou, oswa nan machin ou, oswa yon grenn mayo, yon grenn pantalon. Valiz, machin mwen toujou gen rad ladan. Okenn kote m pa prale, m toujou mete rad yo ladan paske m pa janm konnen ki lè m ap gen emèjennsi. Avèk bagay w ap san pou siye, m eseye pou achte tout, yo te mèt pa gwo gwo baby wipes, yon ti bagay tou piti, mete li nan valiz ou. Paske pou ka siye, paske lè w fin pipi, pipi an pral degoute nan kilòt ou, epi tou, you know, ou pral vin mal alèz, w ap santi w mouye, bagay sa yo, pa bezwen sa rive. Toujou mache yon ti wipes pou, yon ti bagay wipes pou itilize. Pou ka netwaye tèt, netwaye ti bagay lan, kite l fre, ok? So, yeah. Kisa ou dwe mete nan valiz ou? Videyo mwen te pote pou nou. So, mwen swete nou renmen ni. Epi tou, nou abone a chanèl lan. Epi tou, m ap wè nou nan lòt videyo m ap fè. Ok? Bye.